Frè m ak sè m yo, bonswa. Jodi a, mwen vin pote bon jan enfòmasyon pou nou sou kesyon Mèt Henry Céant, ansyen premye minis sou gouvènman Jovenel Moïse la, sou èks prezidan Jovenel Moïse, kote nou konnen nèg sa yo, yo rache Jovenel Moïse. Jodi a se enpòtan pou chak min, pou chak moun k ap koute e k ap swiv la videyo sa a. Anben, daprè sanksyon gouvènman kanadyen pran kont nèg sa yo, nou konnen gouvènman kanadyen pran sanksyon kont Jean Henry Céant, Michel Martelly, Lamothe. Anben, jodi a, tekstyèlman, Sogebank lan bloqué le compte du Premier ministre, ex-premier ministre Jean Henry Céant. Henry Céant p ap kapab fè tranzaksyon, li p ap ka retire e si m pa enpresyon li p ap ka mete. Se ekstrèmeman enpòtan. Jan m konn di a, Kanada plizoumwen serye ke Ozetazini, paske Ozetazini se jwèt tè l ap fè ansanm avèk nou. Men m di sanksyon pa rete la. Si Sogebank e daprè sanksyon Kanada li bloke kont Henry Céant, li pa kapab fè trè. Men Sogebank se pou l chèche lòt nèg yo, pou l chèche ki valè lajan yo genyen sou kont yo Sogebank la. Men kanmenm, li fon bagay plizoumwen serye ke lòt bank yo, kòm m pa konnen. Alò, se sa mwen konfime atravè e rezo sosyo, oubyen atravè rechèch pèsonèl e atravè yon sous ki enfòme m sa tekstyèlman. Se enpòtan. Menm jan m di ke nou pran bloke kont, men se pa sa. Vrèman, aksyon sa yo, mwen toujou di se pèp ayisyen ki dwe fè aksyon sa yo, ki dwe annafè ak nèg sa yo. Men m te kapab di, frè m ak sè m yo, kòm yo bloke kont Jean Henry Céant, li pa ka fè tranzaksyon, men nou ka jele tout sa l genyen ki fèt nan malvèzasyon, ki pa konfòm a la lwa peyi Dayiti. Ou konprann? Nou kapab fè sa. Men m di vrèman, pou mwen vini sou sanksyon Kanadyen an, men vrèman sanksyon an, m di se pèp ayisyen ki dwe bay nèg sa yo sanksyon yo. Bwa kale a ta dwe kòmanse la. M toujou di sa, menm jan Theriel te di, Bwa kale a ta dwe kòmanse la, mwen menm m toujou di sa tou. E m toujou di gon eslogan m toujou di, m di ke si pèp ayisyen pa pran responsablite yo, rive yon lè, mwen konn di ke peyi Dayiti prèske desann ozanfè, prèske desann ozabim la. Se enpòtan pou mwen menm aktyèlman, paske se grav pou la repiblik la. Men kòm lè m gade, m ap chache dè enfòmasyon sou kont Jean Henry Céant. Lè m gade, m wè se ti yon ti kakaran ki sou kont sa. Se yon ti pise chat ki sou kont sa. M ap gade, li pa menm 1 milyon dola ameriken. M ap gade kont goud li, li pa menm 1 milyon, 1 milyon goud. M wè sa ekstrèmeman grav. Si jodi a, Sogebank kapab pran desizyon sa a, se pou tout lòt bank yo pran menm desizyon avèk Sogebank la. pou nou fini avèk sa. E silvouplè, mwen ta di dcpj, pliske aksyon sa yo kòmanse poze, pran nèg sa yo vin poze yo kesyon pou nou mete yon kote pou machin pa frape yo. Paske nèg sa fè peyi Dayiti mal anpil. Pèp ayisyen, memwa nou kout anpil. Nou pa sonje kisa mèt Jean Henry Céant te fè sou gouvènman Martelly a. Kote yo te pase, yo di mèt Jean Henry Céant kraze tout vye kay nou genyen bò stad Raymond Céant Guillou, bò palè, devan lopital jeneral, ri Sent Onore, rive sou plas Sentàn nan. Se te Mèt Océan ki te konsène wi lè sa a. Nou bliye, memwa nou kout anpil, pèp ayisyen. Mwen vin raple nou, mwen vin sonje nou kisa ki te pase avèk la e Jean Henry Céant kòm notè. E yo menm di se yon gran notè nan Pòtoprens lan. Se meyè notè nan Pòtoprens yo menm di. Men pa bliye pèp ayisyen sa ki te pase. Jodi a pèp ayisyen, vrè sanksyon an dwe kòmanse pa pèp ayisyen. Se sa mwen menm jodi a mwen vin eksplike nou ki kèl desizyon pou nou pran atravè bagay sa yo, atravè mòd sitiyasyon ki ekstrèmman konplike nan peyi Dayiti. Jodi a, si yo bloke kont Jean Henry Céant, fòk yo bloke kont Lamothe, fòk yo bloke kont Michel Martelly ki yo di ki sove kite peyi a, li yon lòt kote, oubyen li Ozetazini oubyen li Bahamas. Se ekstrèmman enpòtan. Chèche wout kote nèg sa yo fè. Chèche wout kote nèg sa yo fè. Paske se enpòtan pou pèp ayisyen k ap soufri. Menm jan Jean Bertrand Aristide konn di ke nòmalman, wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy. Ramne wòch nan dlo a vin nan solèy pou l konn doulè wòch an, e pou l konnen wòch ki nan solèy a. Jodi a, m fè menm konparezon ak pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an gen yon doulè atwòs, mizè, an laten se miserere pou pèp ayisyen. Mèt Jean Henry Céant, m ta renmen, e pa sèl Mèt Henry Céant, tout otorite pou yo goute mizè sa a. Yon mizè atwòs, yon mizè kote pèp la pa ka manje, kote pèp la fè 3 jou, 4 jou san manje. Timoun yo pa ka al lekòl, yo pa ka fè ti komès enfòmèl yo, yo pa ka jwenn jistis. Tout sa se yon pwoblèm pou peyi Dayiti, pou pèp ayisyen. Kote avoka yo, y ap vann jistis avèk nèg ki gen kòb yo. Kote avoka yo pa bay jistis. Se ekstrèmman enpòtan. Moun ki di y ap chache jistis pou pèp la, se sou blòf yo ye, y ap regle bagay pèsonèl yo. Jodi a m vin anonse nou pou mòd sanksyon sa yo, sa yo poko sanksyon, vrè sanksyon se pèp ayisyen ki pou bay li. Jodi a, pou m retounen sou sanksyon Kanada, piske Kanada pran sanksyon kont nèg sa yo, e Ozetazini ki di l pran sanksyon, ki aksyon Ozetazini? Ozetazini se jwèt tè l ap fè ansanm avèk nou. Se pa serye. Kanada plizoumwen serye avèk yo, paske Kanada di, nan sa l di, mwen gen prèv tanjib. M kapab moutre yo prèv mwen. Kisa gen, paske nèg sa yo, yo nan vyolans, yo nan malvèsasyon, yo gansterize, yo bay zam, yo nan tout kalite bagay ki pa bon nan peyi a, ki fè peyi a manke avanse. Se ekstrèmman enpòtan. Jodi a, frè m ak sè m yo, mwen di nou pran responsablite nou peyi Dayiti. Peyi Dayiti se yon bèl peyi. Yon peyi tout moun ta renmen vin viv. Men, koz an, peyi a vin konplike, peyi a anpil gang ki, gang sa yo, gangsterize tout kote. Jodi a, se grav nan la repiblik. Frè m ak sè m yo, m te vin enfòme nou, yo bloke kont Jean Henry Céant, li pa ka fè tranzaksyon, oubyen li pa ka mete e li pa ka fè tranzaksyon, se enpòtan. Men se pa sèl, e pa sèl Henry Céant, kote Lamothe, kote Michel Martelly, kote tout lòt nèg yo pran sanksyon kont yo a. E m ta di se, m ta di bon, pou mwen se nan betiz wi, e Sogebanque ap pase, ap pase pèp ayisyen. Poukisa, kote kòb la? Pou mwen menm m ap gade mwen se yon ti kraze aran, se yon pipi chat. Se yon ti pipi chat li ye. M pa konprann. M pa kwè Mèt Océan a gen ti kòb sa a. Jean Henry Saint-Esprit a gen ti kòb sa nan e sou nan kanè bank li nan Sogecat li. Ekstrèmman grav, kot kòb yo? Yo genlè voye kòb yo aletranje, kòb yo an Swis, kòb yo Ozetazini, kòb yo Kanada, kòb yo Sendomeng, kòb yo lòt kote. Se ekstrèmman enpòtan. Apa de sa, sanksyon ta dwe kòmanse tou. Sezi kay yo, sezi tè y achte nan move kondisyon, an deyò de lalwa de la Repiblik Dayiti. Konfòmeman a la lwa de la Repiblik Dayiti, gade sa yo pou wè kòman sa ye. Paske se enpòtan, pèp la bezwen lavi, pèp la bezwen evakye avèk des aktivite pèsonèl li, aktivite entim li. Pèp la bezwen voye timoun yo lekòl. Pèp la bezwen jistis, bezwen lopital, yo bezwen edikasyon, yo bezwen byen viv, yo bezwen manje omwen 2 fwa pa jou. Lèse pèp la evakye avèk la des aktivite pèsonèl li, aktivite entim li, pa gangsterize peyi a avèk les gangs. De tout fason, n ap tann. E pa ko sanksyon an sa, vrè sanksyon an se pèp ayisyen ki pou bay li. Frè m ak sè m yo, m te vle fè nou swiv e koute ti videyo sa ki ekstrèmman enpòtan pou la repiblik lan, alò pou nou konnen kisa k ap pase nan peyi Dayiti. Si Dye voulan, nou kapab wè demen. Mèsi bokou.